M jis vin la pou m pale ke yon moun Djoulie te di k pa zanmi l. M pa zanmi Djoulie. Ditou pa, m pa t janm zanmi. Djoulie pa t zanmi paske mwen menm m te zanmi Djoulie. Mwen menm mwen te zanmi Djoulie. Djoulie gen dwa di l pa t zanmi m. Gen anpil moun ki la ki ap tann kisa m pral di, m pral di Djoulie betiz, m pral di Djoulie kaka. Non. Edikasyon m pa pèmèt mwen sa. Kòm li te di m konsa, sa fini lekòl mwen an itil mwen. Fini lekòl mwen an itil mwen anpil bagay cheri. M gen anpil moun k ap ban m konsèy, m gen anpil moun k ap pale avè m. Kòm ou menm ou pa gen moun k ap pale avè w. Si w te gen moun ki t ap pale avè w, ki t ap ba w konsèy, gen de bagay bouch ou di yè w pa t ap janm repete yo. Wi. Si w te gen moun k ap ba w konsèy, si w te gen moun k ap rale zòrèy ou, gen de bagay ou repete ou pa t ap janm repete yo. Ou di m lèd, ou di m endifòm, ou di krèk mwen rive bò pye m, ou di pye m kwochi, ou di m gen enfeksyon, ou di m sesi, ou di m sela, mèsi. Tout sa w di w gen rezon paske m te zanmi w. Tout sa w di se verite paske m te menm kote ansanm avè w. Tout sa w di se verite. Paske se zanmi w m te ye. Se kòkòday ou m te ye, tout sa w di se verite. Men mwen menm m pa gen anyen m ap di de ou. Ou konn sa m ap di de ou cheri? Ou s on bèl ti fanm. On bèl bout fanm ou ye, byen anfòm. Ou s on fanm anfòm, bèl fanm, bèl bagay. Ou s on ti fanm ki santi bon. Ou s on ti fanm k ap travay dèyè biwo, w ap travay. Nan ekstranjeli w ap travay dèyè biwo. Se ou menm k ap bay moun yo so, se ou menm k ap bay moun yo kanè, ou menm k ap bay moun yo definitif. E bon moun ou ye. Se ou k pi konn, e ou k pi konn abiye nan Chili. Se ou k pi bon moun. Se ou k pi konn fè manje. Se ou menm ki pi konn fè zanmi. M pa gen anyen mal m ap di de ou cheri. Ou s on bèl moun. Anyen ditou. Ou pa bouzen menm. On sèl nèg ou genyen. Nèg ou genyen li k kreve w. E pa Dawonn ki kreve w, Dawonn ki kreve w. On sèl nèg ou pase, ou poko janm pran 2 nan lavi w. M pa gen anyen mal m ap di de ou. Anyen ditou. Ou k te gen pou te di de mwen, m pa bon, mès. Oh, jan w bèl sa cheri. Ou tèlman bèl, ou pi bèl pase lalin ak solèy wi. Ou bèl. Ou t ap rakonte m sa. Mwen menm manman pa m nan l ap manje kaka, kite l kote l ap manje kaka, l ap manje kaka pou l ka okipe m, pou l ka ban mwen. Ou wè jiske si m konn lakay ou manman m ap voye kòb ban mwen. Li gen dwa pa gen, men l sanble li fon jan l voye 50 dola ban mwen, l voye 30 dola ban mwen, kite l la. Manman m pa t konn prezante m nèg. Manman m pa t konn prezante m nèg, e pa bòpè non k kreve m mwen menm, e pa bòpè k kreve m. Ou t ap esplike m a 13 an, manman w vin prezante w nèg. Manman w vin prezante w nèg a 13 an pou konyen pou ka manje. Kounya manman w la, manman w kote l rive a la, li pa gen anndan ankò, bòbòt li rete Ayiti paske jan l t ap bay, e pa 15 li t ap bay pa 20, bòbòt li gentan fini anvan l rive kote l rive a. Bon ou menm dèyè biwo w kote w ap travay la sè m, ou pa gen anndan k rete ankò, ou pa gen bòbòt ki rete ankò. Mwen menm si m konyen pou 300 peso, fòk se bravo pou w ta bat, paske tout konsèy ou t ap ban mwen an m resi pran yo. Kote w ta anvi foure m nan m resi antre, fyè pou w ta fyè, ou ta fyè de mwen, paske e ou menm, e ou menm ki t ap fè m. E ou ki t ap fè m e kontan pou w ta kontan. Kote w wè manman m ap manje kaka, avè l m fini lekòl mwen, e sa k fè m te ka ekri bagay yo pou ou. Ou konn ap ekri yon ti bagay anndan an kreyòl w ap rele m pou m vin korije l pou ou paske w pa ka ekri l. Kounya l gentan pa itil mwen anyen. Filozòf mwen an pa itil mwen anyen, kite l la, filozòf mwen an pa itil mwen anyen. Filozòf mwen an pa itil mwen anyen non, kite l la. Wi, m oblije pale paske gen de bagay m bliye m ap wè yo nan kòmantè la, manman m ap manje kaka, kite manman m manje kaka. Manman m ap manje kaka, l pa nan manje zozo, kite l manje kaka kote w wè l ap manje kaka. Kaka w wè l ap manje yo avè l. Avè l li mete m lekòl, avè l m fini lekòl mwen oubyen ou menm. Ou konn ap ekri yon ti kaka anndan an kreyòl ou pou mete l sou Facebook sou yon ti tèt foto. Fò w ap rele m pou m vin korije pou ou paske w pa ka ekri manman iletre. Kounye w ap vin di sa la. W ap vin di sa la. Kòm m wè w pa pwofesyonèl ankò gen de bagay m pa t konn ap pale m wè w pa pwofesyonèl w ap mete tout bagay deyò. M wè w te gentan al di konsa o prank lan m te konnen. M te kriye m te fè je m chèch. M s on bon aktris cheri. Fò w wè sa m s on bon aktris. Tout prank nou fè yo, nou toujou planifye yo. Tout prank nou fè yo, nou toujou planifye yo, yes, men m toujou jwe wòl mwen an. Se te wòl mwen sa e tout sa m ap fè, m fè l a 100 pou 100, m pa konn kiyès k ap gade m. Wi m te kriye pou prank lan, wi. Fò m pale bagay yo a pwofesyonèl, ou pa konn ekri. Lè y ap filme yon ti bout bagay pou ou, se 20 fwa pou yo filme l, pou y ap di w ranje djòl ou. Sa pa bon fout ranje djòl ou madanm. Se pa konsa yo di bagay la ranje djòl ou. Ou pa ka di espresyon, ou pa ka di enfeksyon, ou pa ka di afeksyon. Se toujou pou y ap di w ranje djòl ou, ranje bèk ou. Kounye a pou w ap di filozòf, filozòf mwen an pa itil mwen anyen men m konn korije dan w. Lè w konn ap met yon kaka sou Facebook, fò w konn ap rele m pou m ap vin korije pou ou. Pou m ap vin korije pou ou paske djòl ou gaye, ou konn ap di m vin korije pou ou, yon ti bagay ou konn ap ekri an kreyòl m ap vin korije pou ou. M p ap met bagay sekrè mwen menm avè w deyò, gen de bagay mwen menm avè w m p ap repete, men sa yo fò m pale yo paske lepèp gentan konnen yo deja. Lepèp gentan konnen, yo konnen se yon iletre w ye. Kisa l ye? W ap pale de malerèz, yes se yon malerèz m ye e m fyè dèske m se malerèz paske m te gen kòb. Malerèz m malerèz. M gen dwa pa t gen kòb nan nivo w paske pa gen moun nan Chili ki ka gen kòb ansanm avè w. Imajine w si w ap plimen ansanm avèk 100 nèg pa jou pou 20 mil peso. E èske m ka kote m, kilè m te la pou m te gentan rive nan tout bagay sa yo? Kilè m te la? Kilè m te la pou m gentan nan tout doup pedoup sa yo? M pa gen matris pou bagay sa yo. Level mwen piti toujou. Yon ansyen moun ou ye. E ras madan kolo ye, ou te konn ap toke kòn a madan kolo, ap jwe osle a madan kolo, mwen m potko fèt on timoun m ye. Kilè m te la? Se kounya m ap fè ti bouzen pou 300 peso. Level ou m poko ladan yo machè, m poko nan level ou. Kounya w fè m fache, gade w fè m fache. Ou vin la sou fake page ou fè m fache. E fache w fè m fache. Se tou nòmal pou w konn longè krèk mwen. Paske e nan men w li te konn ye, w te konn ap vlope l, ou te konn ap vire l agoch adwat, e konsa w te konn, e nòmal pou w konnen. Wi fò w konnen. Si se pa ou ki pou di lepèp ki longè krèk mwen ye kijan y ap fè konnen? E ou k te konn desann li, e ou k te konn moute l, e ou k te konn vire l, e ou k te konn tounen l, e ou k pou konnen. M pa t ap reponn ou non. M pa t ap reponn ou. Men ou se yon moun ki konn manje kaka a dyòl ou. Jan w wè w bwè dechay yo, konsa ou manje kaka avèk dyòl ou, sa fè m reponn ou. W ap lonmen non manman m. W ap lonmen non manman m, ki manman? Ou konn manman m? Manman m nan nivo w. Manman m enfimyè li, manman m fini lekòl li wi. Èske w konn, ou konn wè madanm nan? M konn ap moutre w foto madanm nan, ou konn wè madanm nan, ou konn ap pale avèk madanm nan sou kòl videyo. Ou konn wè djòl madanm nan, ou wè espanyòl nan djòl madanm nan, yon moun k ap viv Ayiti. Pa lonmen non madanm nan nan djòl ou. Pa lonmen non madanm, m pa ka pale de manman w paske w pa janm moutre moun manman w. E avan yè m wè w ap pran yon ti foto w ap resi mete. M wè manman w menm jan avè w. Vant li rive sou jenou l, men lajè djòl li, menm jan ansanm avè w. M pa t ap ka pale de manman w paske m pa konn manman w. Ou pa janm prezante moun manman w. Chak jou w ap pale a manman m nan kòl videyo, men w pa janm moutre moun manman w paske w pa ka moutre moun manman w. Ki jan w ap fè moutre l? Ki manman w pral moutre a? Ki jan? Moun nan pa ka di bonjou, li pa ka di bonswa. Menm lizaj, w ap fè m di kaka. Menm lizaj la. Menm bagay la. Wi. Ou t ap repete, ou t ap esplike m ak dlo nan je, ou t ap kriye dlo nan je, ou t ap esplike m a 13 an manman w pot nèg ba ou, ou te nan twazyèm ane pou konyen pou lajan. Ou wè w fon feyton? Ou fon feyton rele l viktim pou esplike menm bagay ki te pase w yo. W ap esplike menm bagay ki te pase w yo nan feyton an. Si moun nan byen swiv feyton an, l ap wè istwa w ap rakonte. Kijan moun lakay ou, w t ap esplike kijan moun lakay ou te konn ap itilize w. Kijan moun lakay ou te konn ap fè w al plumen nan klèb pou ka ba yo manje. Kijan moun lakay ou te konn ap fè sesi a. Ou wè ou menm ou pa bon moun, ou wè m pa t ap pale non. Ou anmède bouda m depi fevriye. W ap dingding mwen, w ap dègdèg mwen, m pa t gen anyen ansanm avè w. Pou mwen menm m te panse w te zanmi m. M te gen yon ti kont ansanm avè w, m panse se yon bagay ki ka regle nan de twa minit. Si se yon bagay ou te gen, ou te ka rele m, ou te ka pale ansanm avè m. Non, se zon w t ap chache. E zon w t ap chache men zen. Ou fè live w ap lonmen non manman m. Kote w konn manman m? Ki bò w te lekòl sè m? Ki klas ou fè? Bon depi Djouly Mouton live, li moutre sètifika li moutre sètifika kote l t al konpoze nan sizyèm ane. Depi w wè l moutre l, mwen menm m ap kite Facebook, m ap kite Facebook, m ap kite Instagram, m ap kite YouTube, m ap kite tout bagay. Moutre fich lè w t al konpoze nan sizyèm ane Djouly. Moutre fich ou t al konpoze nan sizyèm ane mwen menm m bay vag. Depi w moutre fich kote w t al konpoze nan sizyèm ane, m bay vag mwen menm, m bay vag. M bay vag. M pa t ap pale avè w. Tout moun ap di m pa reponn ou, m pa reponn ou. Men fò w gen limit. Fò w gen limit, gen de bagay fò w pa repete ak djòl ou. Manman m ap manje pou mwen menm, moun pa t ap konn afè w. Bagay, bon, ou wè m pa di anyen de ou. M pa di anyen de ou cheri. Si m ta pran tan pou m di de ou, m t ap enstale m la, m t ap lonje de pye m oke pou m pale de ou. Jan m chita la gen bagay ki pa soti, gen bagay e peze m ap peze yo anba langyèt mwen pou yo pa soti. Gen de bagay e peze m ap peze yo pou yo pa soti sè m. Gen bagay e peze m ap peze yo la pou yo pa soti. Si m te lonje de pye m, m t ap tèlman pale la Facebook t ap twò piti pou mwen pou m pale avè w. Sa k fè m moute la, sa k fè m nève, ou pa ka plonmen non manman m. Kote w konn manman m? Kiyès ou ye pou konn manman m? Depi w wè w moute la, w moute yon fich kote w t al konpoze nan sètifika Djouly. M ap m ap efase kont Facebook mwen. M ap efase kont WhatsApp mwen. M ap efase kont YouTube mwen. M ap fè yon videyo kote m met kote m met ajenou, m ap niche tè a pou m pibliye. M ap pibliye l nan BET, m ap pibliye l nan MVP depi w moutre yon fich kote w te desann sètifika Djouly, kote w t al konpoze. M pa bezwen konn si w te pase non. Depi w te gen yon fich kote w t al konpoze, m ap fè yon videyo. Kote m ap niche tè, kote m ap niche kaka m pibliye. Depi w ka moutre sa Djouly. Wi. M pa nan di betiz ansanm avè w. W ap pale de bout rad, w ap pale de bout kaka, yes. Wi. Ou te konn achte rad ban mwen. Wi, ou te konn achte rad ban mwen. Mèsi. Mezanmi m okipe, moun pa rele m. Moun pa rele m, m okipe. Diadelma Bernard, yes mwen te gon shop, mwen te gon shop paske m te gon, m te gon mari anvan m vin gen moun m te gen la. M te gon mari, ok, m te gon mari, yon menaj, m pa konnen jan l te ye a, m te gon moun m te ansanm avè l, yon chilyen. Yes m te gon shop. Yes tout sa Djoulie, fò l sonje tout sa kat de kredi a te fè pou li tou. Afè m vin pa bon, Djoulie di, Djoulie di konsa l te pale avè m paske l te konnen afè m te bon, afè m vin pa bon l fon kanpe. E Djoulie te rayi m tou lè m te kite avèk chilyen m te vin renmen avèk yon ayisyen. Paske l di konsa oh m gon nèg k ap ban m sesi, m gon nèg k ap ban m sela m vin kite l. M vin kite l, yes m kite l. M.